Hey! Byenvini nan yon nouvo videyo Lavil nan Bib la. Nan videyo sa, n ap poze w yon kesyon nan Bib la, epi n ap mande w nan ki lavil sa te pase. Si se premye fwa w gade videyo nou, nou envite w pou w abòne ak chanèl la e kite yon kòmantè w a di nou konbyen kesyon w reponn nan videyo sa. An total, nan videyo sa n ap poze w 10 kesyon. Pou chak kesyon, w ap gen 4 opsyon de repons. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon, ou lib ou chak 1 an. Si w reponn antre 4 a 6 kesyon, ou li Bib ou chak w al legliz. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon, ou li Bib ou chak jou. Konsa, ou mèt fè kè w kontan. Konsa, ann nou kòmanse. Premye kesyon, Nan ki lavil Pòl ta prale lè Jezi te fè l avèg la? Ki repons ki kòrèk? A, Jerizalèm. B, Jeriko. C, Damas. D, Siri. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, daprè Travay 9, vèsè 2. Dezyèm kesyon, Nan ki lavil Zache t ap viv lè Jezi te fè l desann lakay li a? Ki repons ki kòrèk? A, Jeriko. B, Wòm. C, Babilòn. D, Betleyèm. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se te lavil Jeriko, daprè Lik 19, vèsè 1 a 2. Twazyèm kesyon, Nebikadneza te wa nan ki lavil? Ki repons ki kòrèk? A, Siri. B, Kanaran. C, Niniv. D, Babilòn. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D, se te lavil Babilòn, daprè Danyèl premye, vèsè premye. Katriyèm kesyon, Nan ki lavil Dòkas te resisite aprè li te mouri an? Ki repons ki kòrèk? A, Efèz. B, Jope. C, Lida. D, Sezare. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se lavil Jope, daprè Travay 9, vèsè 36 a 40. Senkyèm kesyon, Nan ki lavil yo te rele disip yo kretyen pou lapremye fwa? Ki repons ki kòrèk? A, Tasi. B, Samari. C, Antyòch. D, Jerizalèm. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se lavil Antyòch, daprè Travay 11, vèsè 26. Sizyèm kesyon, Nan ki lavil wa te pase lòd pou tout moun fè jèn san manje ansanm ak tout animal yo? Ki repons ki kòrèk? A, Tasi. B, Sodòm. C, Gomò. D, Niniv. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D, se A lavil Niniv, daprè Jonas 3, vèsè 7. Setyèm kesyon, Nan ki lavil Samson te mouri? Ki repons ki kòrèk? A, Gaza. B, Filisti. C, Gat. D, Silo. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se lavil Gaza, dapre Jij 16, vèsè 21. Uityèm kesyon, Nan ki lavil Jezi te fè premye mirak li? Ki repons ki kòrèk? A, Kapènawòm. B, Kana. C, Siloe. D, Jerizalèm. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B, se a lavil Kana, daprè Jan 2, vèsè premye. Nevyèm kesyon, Kòman yo rele premye lavil ki ekri nan Labib? Ki repons ki kòrèk? A, Jerizalèm. B, Sodòm. C, Enòk. D, Edenn. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se lavil Enòk, daprè Jenèz 4, vèsè 17. Dizyèm kesyon, Nan ki lavil wa Nebikadneza te mennen Dànyèl ak tout zanmi l yo? Ki repons ki kòrèk? A, Siri. B, Betleyèm. C, Babilòn. D, Sodòm. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se lavil Babilòn, daprè Dànyèl premye, vèsè premye ak 7. Mèsi paske w te gade videyo sa, m espere ou aprann kèlke choz nouvo. Pa bliye abòne ak chanèl la e wa kite yon kòmantè wa di nou konbyen kesyon ou te reponn. Mèsi, a la pwochèn!